kite peyi a bay nèg sa yo, bay Louko Dezi, bay Guerrier pou pale. W ap toujou gen Krisla pou fè biznis. W ap toujou gen Jacques Ket. Bon, mon lòt nèg ankò k rele Lafontan l mande tout sa l bezwen l ap ba li l. Se Jacques Ketan. Hein? Jacques Ketan rele Lafontan, tout sa l bezwen l ap ba li l. E poutèt sa m wè ti nèg ki konn frape John Colin, ti bagay ki rele Bòzmenn, ti kokorat ki isit la, ki fèt avèk Sandra Ketan, m tande, m tande, medam mesye, Bòzmenn n ap gade la, yon nèg ki vòlè kamera Televizyon Nasyonal Dayiti, vin ofri a direktè Morvan, frè m, alepòk, epi misye vini pou l kameramann Gowonn wi medam mesye. Yon nèg ki vin ofri tèt la direktè Morvan pou l kameramann Gowonn wi medam mesye. Lè sa nèg la kokorat ap mache nan vye bagay televizyon nasyonal sa yo k tounen pouri kounya, vòlè kamera moun yo anndan, desann nan 33, vin ofri direktè Morvan pou l teknisyen wi. On ti kokorat ou wè k la m pa konn kote l soti l tonbe Kanada èske e masisi l fè ou pa la ranje l Morvan toujou ap bay lajan lè m ap vin sou Louko Dezi avè nou n ap konn sa k te rele Louko Dezi a lè l vin nan biwo Morvan hein menm vye emisyon l ap fè la vye pawòl geto lè ti nèg ap pale ou konn tande y ap di go on institute la de e de nèg sa Louko Dezi ap pale jodi a l panse Morvan pral peri nan prizon kòmsi p ap janm vini pou m fè istorisite yo m pral fè istorisite nou tout. Ni lè Guerrier tap, lè Morvan tap enstale Guerrier kòm nan tèt, nan tèt, nan tèt, nan tèt bagay ki rele bibliyotèk Dèlma a nan meri Dèlma, m ap vin a tout. Gen de bagay m pa t vle di. E direktè Morvan k pa t vle m pale pawòl sa yo. Men mesye kounya m pral imilye nou. Ni Louko Dezi, ni Guerrier Henry. M pral imilye nou. Nou pa wè n ap fè jimnastik nou pa ka vini dwat. Se paske nou konnen se bòs nou, se bòs nou, se bòs nou Lafontant arete la. Se kounya nou vin nan Jovenel Moïse, nou vin nan dwòg nan avèk Jacques Ketan. Kounya nou vin gon seri de, nou vin gon seri de maj de manèv. Pa bliye se ansyen kokorat nou te ye. Pa bliye, bòs nou se nan 33 l te chita nan Gowon Institute. Nou tout la nou konnen l. Jèn gason a jèn gason nou te grapyay. Lè Louko Dezi pral, lè towo sa k rele Guerrier Henry pral chèche 400 dola Leyogàn. Pou l sèvi. 400 dola pou nèg ap peye bis pou l al chèche Leyogàn. Non, bòs ou e la l te ye nan 33. Bann. Lè m ap gad Fèdinan nan Karayib FM, m pran plezi m pou m gade l. Ou santi foug la. Ou santi l vle yon chanjman. Ou santi l anvi yon lòt bagay. Kit ou vle l, kit ou rayi l, kit ou pa rayi l, ap fè gade w menm gang ta sipoze renmen l. Lè m ap gade ti Corvington anndan Metronome, m pran plezi m pou m gade ti jèn nan k ap batay, k ap chèche ankèt pou l fè. Gon bagay ki rele Ayibo Post. Lè m ap gad ankèt ti mesye sa yo, m pran plezi m pou m ap li ti mesye sa yo nan Ayibo Post. Pa e jèn yo ye, y ap vini, yo gen foug, yo anvi chanje kèk choz. Mwen menm m pran plezi m pou m gade yo tou. Ou konn wè m pè, ou konn wè m pè pran bagay yo pou m ap met sou BBJ Entènasyonal. M pa ka di o wi, m pa pral simaye bagay Guerrier, paske se Karayib. Non. E li k enpòtan pou mwen. Èske w konprann? Paske m toujou kwè gen moun serye nan peyi a, menm nan klas anlè a. Gade Edo Zeni ap rele, ap di monchè, fè sa w vle, n ap, n ap, anpil respè, n ap ba w sa w vle. Pi kiyès ki Edo Zeni an? Yon drug dealer, sekirite l tiye de twa kolonbyen, 3 milyon de dola, y al antre anndan otèl, yo tiye kolonbyen yo pou yo pran lajan nan men l. Kòb dwòg. Epi l benyen vin prezidan de la repiblik. Èske w konprann? M pa tande Gary Bodeau te rele. M pa ka nan bay manti pa rapò a moun k ap di se Gary Bodeau yo. Non. M pa t tande, m pa t gen pyès enfòmasyon ke Gary te rele misye pou l ap di X oubyen Y lefèke misye sou Dèlma, l konn frè m nan ki pwa l peze sou Dèlma. Jamè. M pa t tande, m pa tande bagay sa. M konnen yon pakèt ti vagabon jounalis, moun k ap di Patrick yo, m pa t janm tande tou Patrick te rele. Konprann? Jamè. Gen tout moun ki rele yo, m konnen yo. Ni moun ki rele pou mwen. Bon, nèg ki rele, ki fè m sezi nèt, se Renold Dib ki mande misye. Lage, yo, pa fè frè nèg la sa, libere frè nèg la. Èske w konprann? Renold Dib. Misye mande Lafontan libere frè nèg la, pa fè l, pa fè nèg la mal, libere frè nèg la lendi. Pou li menm li do panse se Lafontan ki t ap lage frè m nan. Èske w konprann? Plen nèg ki rele, bon nèg m pa ta panse ki di ou pa k ap itilize lajistis la pou X, se yon nèg jis nan palè nasyonal, m konn ap batay avè l sou BBJ entènasyonal. K al rele nèg la di non monchè ou pa ka gen dwa, si w gen pwoblèm a nèg la rezoud li, menm nèg yo konn ka pale m mal tou, men ou pa k ap rezoud pwoblèm pèsonèl ou a nèg yo, a nèg la. Oh Morvan pale m mal twòp, Morvan fè X, Morvan fè Y. E Morvan sa a, ou te konn frè m? Nan kisa l konn pale w mal? Ou konprann? Hein? Mwen m pa, mwen m frape Valery Numa, direktè Morvan fè kenpòt 3 mwa nan kòt avè m poutèt Valery. Paske l di se jounalis li, se moun, se li ki te fòme l nan bagay jounalis li, nan bagay Excel, se nan lekòl Valery Numa l pase lè l te nan inivèsite, se la l fè etid bagay jounalistik li. Ou konprann? Misye gon mòde di w, on touche pas à Valery Numa et Daly Valet. Sa yo e moun ni. E Valery Numa te mèt ap fè bagay la nan nenpòt otèl, l ap fè yon bagay, direktè Morvan ap debake l al achte sa pou l al achte pou jis paske se Valery. Paske li renmen misye. Plen nèg misye nan kont avè m nan peyi a pou nèg yo. Paske l di nèg yo e zanmi l, pafwa gen bagay antreprenè, tout nèg konn ansanm nan otèl X oubyen Y, Z. Men mwen menm lè map frape mwen m pa konn bagay nèg ap dim se X oubyen Y Z non. M fè enmi nan fanmi m konbyen mwa pou bagay sa yo map fè la wi. Men m tande m met fanmi an danje, men m pa met fanm an danje, se le pèp ayisyen ki est an danje mèdam mèsye. Se pèp la k an danje se pa kesyon de fanmi. Mwen m pran tout ayisyen kòm fanmi m a lè aktyèl. Paske m plen zanmi toupatou, moun yo itil mwen menm jan frè sè. Sa vle di lè ayisyen gen pwoblèm nan peyi a, se kòmsi se mwen ki gen pwoblèm tou. Kèlke pa.